M gen anpil zanmi danfans ki m te konn ap grandi ansanm avè yo, epi yo pa la. Yo gentan mouri. E anpil vwazen gentan mouri. Men mwen menm Bondye fè m gras, mwen la toujou. E m ap pike pou 60. Men poko rive. Ayisyen pa janm renmen bay laj. Sa se yon ti bagay nou konnen, men m ap pike pou 60. Close! Jodi a nou pral pale sou yon mo trè enteresan. E nou pa gen anpil tan. Bon, nou gen anpil tan, li ase. Se yon sòt de rekapitilasyon nou pral fè jodi a. Sa nou pral di la a, tout moun la konnen l deja. Tout moun konnen l. Nou pral pale jodi a de lanmou. De lanmou. Men nou pral fè sèlman yon ti sòti nan lanmou an, paske gen yon ti mizentèpretasyon nan lanmou an. Men pou nou sèlman, les croyants en Jésus-Christ, moun ki kwè nan Bondye yo, e nou enfliyanse twòp, se sèl sa nou rele rekapitilasyon an. Men nòmalman, tout moun la, nou konnen sa lanmou vle di. Se pa vre? Si m ta va mande pou m ta va di konbyen tip de lanmou ki genyen, tout moun ap kanpe, y ap resite yo. Men sèl sa nou pral fè, nou otè lanmou an, nou pral fè yon ti pale de li. M pa konn si yon moun la, nou sonje ki moun ki otè lanmou. Se Bondye ki otè lanmou. Mèsi, brother. Paske Bondye li menm, se li kreye nou. Li kreye latè, epi li kreye syèl, li kreye lòm. Se paske l renmen nou ki lanmou an ki fè l kreye nou. Bondye te ka pa kreye nou, men Bondye kreye nou, se paske l renmen nou. Nou pral li ansanm nan 1 Korentyen chapit 13. M p ap li l sèlman, m ap vle nou tout li l. Se yon angajman, kòm mwen di se yon rapèl li ye. M kwè tout moun gen Bib yo la avè yo. Paske youn nan bagay m vin reyalize aktyèlman la nan legliz, yo toujou ap pale de pati ki pi enpòtan. Men se lè yo bay mesaje a, moun nan k ap prezante l lan toujou di se pati ki pi enpòtan an. Men m pa vle kwè se pati sa ki pi enpòtan nan legliz. M panse li ta sipoze gen yon sòt de modifikasyon nan legliz, nan pawòl yo. Pati ki pi enpòtan pou mwen menm lan, se moman dadorasyon e louwanj lan. Paske tout moun, nou konprann, ap chante, tout moun ap danse devan Bondye. 1 Korentyen chapit 13, vèsè 4 a 8, sèlman 4 vèsè. Pou respè nou gen pou pawòl Bondye, an nou kanpe ansanm pou nou li l. Men li menm, se tankou s on moun ou ba l pote lèt kondanasyon li. Sa depan de kote w ye avèk Bondye, li pa yon sipriz. Men si ke w santi kalite sa pa egzis, pa nan ou menm, ou bezwen fè yon ti bakòp pou w repliye ou, pou w ka eseye mete l an aplikasyon. Ann ale la. La charité est une patience, oh, se ansanm n ap li wi. Ann ale ansanm. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point, elle ne s'enflamme point d'orgueil. Elle ne fait rien de volontaire. Elle ne cherche point son intérêt. Elle ne s'irrite point, elle ne soupçonne point le mal. Elle ne se réjouit point de l'injustice, mais elle se réjouit de la vérité. Elle subit tout, elle croit tout, elle espère tout, elle supporte tout. La charité ne périt jamais. Les prophéties prendront fin, les langues cesseront, la connaissance disparaîtra. Pawòl Seyè. Seyè, nou di w mèsi ankò paske nou la. Nou mande w pawòl k ap di yo, se pa pawòl avèk le san e lachè, men se pawòl ki enspire de ou menm. Fè sa pou nou menm, nan non Jezi nou priye w. Mo Sa nou pale de li deja, se lanmou ki nou konsidere e a plizyè repriz ke tout moun toujou ap pale de lanmou. Tout moun abize lanmou. Mo lanmou an, fason ke nou menm apre nou fin pou ap pwouve lanmou, epi nou pa vrèman egzekite mo lanmou e nan vrè sans li, nan vrè siyifikasyon l. Li genyen anpil maryaj ki fèt. Men maryaj sa yo ki fèt la yo, nan beginning se toujou lanmou ki premye mo a, cheri m renmen w, bebe m renmen w. Sa li repete anpil anpil. Aprè mo sa fin repete epi tout moun kanpe devan, epi maryaj fèt. Pa ane li gen apwoksimite 75 pousan maryaj ki kraze. Men tout moun sa yo te anplwaye mo renmen, se sa. Sètadi ke la nou vin wè mo sa li abize. Li gen anpil moun ki renmen, ki vini, ki di mwen renmen, aprè kèlke jou nou vin wè se manti. E li vin kreye anpil pwoblèm. Se sa k fè nou vin reyalize ke mo lanmou an, li abize e yo vrèman abize li. Nou tout, nou fè sa. Men youn nan bagay ki genyen, nou reyalize ke mo lanmou an se kote l sòti an. Li gon kote lanmou kache. Li gon kote se kaj lanmou. Men lanmou an, nou ka eksprime l plizyè kote. Majorite mo lanmou lè n ap di li, se nan bouch li sòti. Wè, se nan bouch, bouch la mete l deyò. Men kote l kache a, nou kite l kache. Nou pa sòti l. Kote lanmou an kache a, li rele anndan kè. Se anndan kè nou lanmou an ye. Rezon ki fè sa a, piske l kache, se bouch la k toujou ap repete l. Se sa k fè lanmou sa yo, yo pa janm dire pou anpil tan. Se lanmou pasyèl. Se lanmou, se tankou se yon pay mayi ou pran epi ou mete w dife, epi dife a monte, epi nan yon segonn li etenn. Se lanmou ki soti nan bouch lan, se konsa ke li manifeste. Nou konnen gen plizyè tip de lanmou. Yo pale de lanmou gason a fi, yo bay 7 sinifikasyon de lanmou. Men nou menm nou pral eseye fè yon ti kanpe sou lanmou, nou ta va di lanmou fratènèl nou an. Lanmou fratènèl la, li dedikase inikman pou lè kwayan an Jezikri. Men, pafwa, nou gen yon pakèt aspè, yon pakèt bagay ki antre nan nou menm, ki koz ke nou vrèman pa ka manifeste lanmou an. Se sa k fè nan pati nou sot li la, li byen bay presizyon an de lanmou. Ki kalite lanmou an, kisa ou bezwen kenbe pou lanmou an rete egziste nan ou menm. Paske lanmou an, fason ke li manifeste, kòm mwen di nou, se kè nou. Lanmou an vle di, vrèman sinifikasyon lanmou an, se sakrifye pou. Si pa gen sakrifis, pa gen lanmou. Depi pa gen sakrifis, pa gen lanmou, paske lanmou an se vrèman sinifikasyon an, se sakrifye pou. Men nan lanmou relasyon an, kòm nou bay pousantaj la, li vrèman kreye anpil panik, paske anpil manti vin fèt aprè kèlke ane, kèlke mwa. Menm anndan legliz, menm anndan legliz, moun marye, aprè kèlke jou, yo separe. Men okòmansman, mo lanmou an te repete. Se sa k fè nou abize mo lanmou an. Li pa soti nan kè. Men sa ki enpòtan an, piske se nan kè lanmou an ye, vrè lanmou an, si ke ou menm ou ka jere kè sa, pou ke pawòl sa, lè ke w di l, lè ke w di l jan Bondye di l lan, li pral gen yon sakrifis ki pral fèt. Moun ki te pran angajman, ki te kreye lanmou, se Bondye. Paske Bondye te ban nou syèl la avèk tè a, li te kreye nou. Li vin bay nou egzistans sou lalwa. N ap viv avèk kondisyon. Sou pinga. Ou fè sa, w ap peye pou li. Ou pa, ou mache agoch oubyen depi gon on lwa ki enpoze, ou dezobeyi l, ou pral peye pou li. Nan jou yo k sot pase la yo, nou pale anpil de istwa David, le roi David, ke se yon wa ke Bondye li menm pale de li. Li di se yon nonm dapre kè l. Menm wa David sa a, pou pinisyon Bondye bay, monchè bay tè. Bagay terib, malgre Bondye fè bèl deklarasyon pou David, li di David se moun selon kè l. Sa li menm, Bondye li menm, li montre ke li gen lanmou an se vre pou nou menm, men li gen kondisyon, lè nou dezobeyi, nou gen pinisyon pou nou menm. Men kisa ki pi enpòtan pou nou menm, se Jezikri. Lè nou gade, tout moun konnen sa nan Jan 3 vèsè 16, tout moun ap repete l. Se trè bon, se youn nan vèsè tout moun konnen. Jan 3 vèsè 16. Se sa k fè nou pale de sakrifis nan lamou. Jezikri pran yon angajman avèk Papa l. Angajman li pran an, se paske l renmen nou. Paske nou pa t ap ka sipòte presyon David te pran la a. Nou pa t ap ka sipòte. Nan sistèm sa n ap viv la a, nanpwen youn nan nou ki te ka sipòte presyon angajman lalwa. Pou jan nou fè peche, pou jan nou dezobeyi. Nou t ap bezwen sakrifikatè, nou pa t ap menm wè sakrifikatè a pou n ap vin pote ofrann pou a espèk ke nou te ka twouve padon pou peche nou. Men Jezikri, li asèpte pou l vin mouri pou nou. Se sakrifis la sa. Li fè sakrifis la. Lanmò ki pi imilyan pou jis jounen jodi a. Poko janm gen yon lanmò ki pi kriyèl ke lanmò Jezikri nan lemonn. Yo imilye li, yo akize li, epi yo kloure Jezikri. Se yon bagay terib pou jis jounen jodi a, yo poko janm ka imajine kòman lòm ase mechan. Men pou ki rezon tout sa te fèt? Jezikri te ka sèlman fè yon pawòl. Li tèlman te ka fè sa. Epi tout moun fwi. Men li te an misyon. Misyon an se pou ke nou menm te ka twouve padon. Se lanmou an li te bezwen montre ki degre lanmou li gen pou nou menm. Jezikri li menm, li renmen nou. Se li menm ki otè lanmou. Li fè sakrifis la. Nou tout la, nou ka pale de sakrifis nou fè pou madanm. Nou fè sakrifis pou mari. Mari bezwen al lekòl, madanm fè de djòb. Mari bezwen al lekòl, madanm fè de djòb. Ensi de swit. Timoun nou yo, depi yo piti, n ap grandi yo. Dream pou yo, rèv nou, se mete yo nan gwo lekòl. Se paske nou renmen yo. Nou vle yo edike, nou vle yo viv byen. Nou renmen yo. Men Jezikri li menm, se diferan paske li te aksepte pou l mouri pou nou. Men sa ki enpòtan an, Jezikri bay kondisyon lanmou nou menm anvè li menm. Tout sa nou sot pale la yo, se sa k fè nou pa rete twòp nan siyifikasyon lanmou. Nou pral, nou, n ap rete plis nan ki kondisyon Bondye bay pou lanmou. Tout referans yo, tankou lè nou ale nan Nouvo Testaman, li gen anpil, lanmou repete anpil fwa. Li gen twa Bib ki pi komen yo, tankou nan King James lan, lanmou repete 310 fwa. Mo a anplwaye. Nan New American Standard, 348 fwa lanmou repete. Epi, nan dènye vèsyon New International la, li repete 551 fwa. That's mean, li genyen enpòtans lanmou nan Labib. Labib ekri pou nou menm. That's mean, li di nou kòman nou dwe fè pou nou ka genyen lanmou an. Kòman nou ka manifeste lanmou an? Kòman nou dwe ak lanmou? Nou pa ka bezwen mete yon pankat nan lari a pou nou di, men lanmou, men lanmou. Se pa ti nan bay. Men lanmou an, daprè Lik 10, nan vèsè 27, nou p ap li yo pou nou, men nou vle ke nou menm, an nou pran levanjil o serye. Rezon ki fè mwen di nou sa, lontan majorite moun k ap vin legliz, sitou jèn yo, yo toujou gen plim yo nan men yo, yon ti kanè, yo pran nòt. Yo pran nòt. Lè yo chita yon kote, yo gen yon ti tan, yo li vèsè a pou yo konprann. Men jenerasyon sa a, tout moun fin anfòm, nou pa prèske pran nòt ankò. Men, nan Lik, si n ale nan Lik, nan vèsè 10 lan, n ap monte pi wo, Bondye bay kondisyon lanmou an. Li di, premyèman, se pou nou renmen Bondye, Bondye nou. Men kondisyon yo, wi. Se pou nou renmen Bondye nou an. Menm jan l renmen nou, nou menm nou dwe renmen l. Osi senp. Jodi a, ou dwe, kòm mwen di nou se yon rekapitilasyon. Nou pa pral elabore twòp. N ap sèlman remind nou kondisyon Bondye bay pou nou manifeste lanmou an. Nou dwe fè l paske nou tout konnen Jezikri tout bon vre. Li prèske retounen. Si Labib egziste tout bon vre, Jezikri prèske retounen. Nou dwe prepare nou. Chak dimanch mesaj yo prèske menm jan. Dimanch pase e pastè a te pale. Li di si nou mouri, nou konnen byen kote kò nou pwale. M gen yon zanmi mwen, e manman madanm li, li gen yon bèl simetyè yo fè Okap. Epi li di, mwen menm lè m mouri, m ap pale nou wi. Se la pou nou antere m. Men se yon bèl simetyè. Se la l vle pou yo antere l. Li gentan fè pwonostik li kote pou yo mete kò l. Men m panse, sa l te bliye di timoun yo, nanm mwen men kote l pwale. Se nanm lan ki pi enpòtan. Kò a nou pa bezwen worry sou li. Se nanm ou. Se sa k fè lè n pale de lanmou an, se anndan kè w. Se sa Bondye vle. Li pa vle anyen ankò, li pa bezwen kò a. Kò a se yon, se, kò a li menm se tankou se yon kouvèti nou genyen pou nou viv nan planèt sa. Planèt ki Latè, li twò cho. Se kò sa ki ka sipòte planèt sa. Se sa fè n ap viv sou li. Menm si w tande nèg yo ap fè demach, monte nan lespas, yo kòmanse vann tè, pokipe w, tan an k ap pase. Nou menm, vrèman, enfòmasyon an, se nou k genyen l. Se nanm nou nou menm nou bezwen jere. Kò a nou konnen kote l ap prale, se vre, l ap tounen an pousyè. Men nanm lan, se li menm nou bezwen garanti. Si nou mouri lè pastè ap chante antèman an pou l di li menm li sur sou pawòl frè a, sè a ke li menm li devan l al nan syèl jwenn papa l. Kondisyon an li di se pou nou renmen Bondye. Lòt kondisyon an, li di se pou w renmen Bondye ak tout kè w, san rezèv. E pa ak bouch ou pou w ap di l, se nan kè w lanmou an, kote w kache, kote k sekrè pou ou an, se la avèk tout sa pou w renmen Bondye. Otomatikman ou renmen Bondye ak tout kè w, menm lavi w ap chanje. Paske fason w pral viv avèk moun, l ap diferan. W ap konprann moun, ou p ap entèprete koze moun ap di nan yon lòt sans. Paske si nou kreye anpil pwoblèm pou nou menm, paske frè a, sè a gen dwa di yon bagay, epi w gentan entèprete l yon lòt fason. Se paske pa gen lanmou la. Men si ke gen lanmou de Dye nan kè w, w ap toujou ka konprann frè w, w ap konprann sè w. Li di w de tout ton âme. Wè, avèk tout espri w, avèk tout fòs ou, avèk tout panse w, ou bezwen renmen l. Epi, youn nan bagay Jezikri anonse ankò, li di ankò, se pou w renmen pwochen w tankou w renmen tèt ou. Nou pa wè, nou pa wè, nou pa wè. Kote vèsè a? Si w renmen Bondye, w ap mache byen. Ou renmen tèt ou, sa va. Men depi w renmen tèt ou, jan w renmen tèt ou, ou renmen pwochen w konsa, ou nan bon direksyon. Se sa Jezikri mande pou nou fè. Sa ke nou te di mesaj la, li pa long, li pa, se yon rekapitilasyon li ye, paske nou konnen sa deja. Men nou sèlman nou vle nou menm nan legliz Nazareyen. Paske sa ke m toujou ap di sa. M panse jodi a tout moun te ka al nan beach. Nou te ka al fè yon ti barbecue la, ap manje nan lè sa a. Men nou abiye tankou se pan. Nou vin la nan tanp lan pou nou vin bay Bondye glwa ke li menm sèl merite. Sa se yon siy damou. Men nou bezwen deplwaye l avèk frè nou, avèk sè nou. Men gen yon lòt kondisyon Jezikri bay. Li menm lan li gon ti jan lou. Men li nan kondisyon yo. Paske pou ka reyalize yo, se pou pa kite ni konesans, ni kontak ou ap dirije w, si w kite se kè w k ap dirije w avèk la prezans de Dye nan kè w, w ap fè byen. Ou p ap fè mal. W ap ka fè tout sa Jezikri mande pou fè nan kondisyon ke l ba li yo a. Kondisyon yo pa osi difisil la, paske nou konnen tout bagay yo deja, men nou bezwen devlope lanmou an. An nou retire tout move zespri dipokrizi k ap devlope nan nou. An nou fè la fratènite. An nou viv tankou se frè avèk sè tout bon vre. An nou retire tout rankin. Pa gen lè pou sa ankò. E lè pastè a t ap fè ti mim lan, epi m ak pastè, m ak frè Lesly nou t ap fè yon ti tripotaj dèyè l, l ap soufle. M ta konnen, ou te konnen li nan match lontan, ou bon p ap peye non, ou rete dèyè w ap soufle pou yo lage pòtal la, pou l antre. Se sa k fè w soufle fò konsa. Men, sa nou vle di, pa gen tan ankò. Tan fini tout bon vre. Tan fini, tan fini. Frè m ak sè m yo, moman sa a se moman pou nou repliye. Konsève relasyon nou avèk Bondye. An nou devlope lanmou an youn pou lòt. W ap wè jan w ap viv byen. Bondye ap kontan lè ke mwen menm ansanm avè w n ap viv san ipokrizi avèk tout kè nou. Nou pa gen lapè. Se konsa nou dwe viv. Se sa levanjil ye. Se sa Jezikri te vin ban nou. Piske Bondye li menm, li te fè sakrifis la pou nou. Li montre nou, li ban nou lakwa. Legliz katolik gen yon bagay yo fè, yo mete yon kwa devan tout legliz katolik yo. Anpil legliz pwotestan batis fè l tou. Men, i gen moun ki kritike l, ki di bon, se le Père, le Fils, son sen, bon, whatever sa l ye a. Men, nou ka entèprete l, se yon reminder li ye pou nou les chrétiens. Paske lidè nou an, se la yo te mete l. Depi nou wè kwa, li fè nou sonje Jezikri. Si n ap fè yon bagay ki pa bon, an nou vizyon, an nou di se kwa nou wè pou nou ka kanpe. An nou kite Lesentespri dirije nou. An nou kite charite dirije nou. An nou pa kite, kòm mwen di nou, se moun ou konnen k ap dirije. Degre ke w genyen, diplòm ke w genyen, pa kite elòj ap dirije w. Kite Jezikri, kite lanmou de Jezikri dirije lavi w. Epi lè sa a, Jezikri byen presize, paske li te pale avèk nèg yo ki t ap entèwoje l. Li di, si w renmen frè w ak tout kè w, ou fè tout bagay ke w gen pou fè nan sa nou sot pale la, ou gen panse de tout kè w, ou nan bon direksyon, w ap sove. Li byen presize, si Bondye li menm, li ban nou enstriksyon kòman pou nou mennen lavi nou, an nou pa devye l. Levanjil, si nou ale nan enstriksyon yo, l ap osi senp. Ou hurt yon frè w, ou fè yon bagay ki pa bon, lanmou an bezwen fè w gen ase de kouraj pou al di sè m, frè m, m regrèt m te fè w fache maten an. An nou kontinye lavi. Se sa nou bezwen fè. An nou pa vin legliz kè nou tou sere, kon ti moun nan vini tou move, ou pa menm ka pwoche l. Se move zespri ki nan ou. Lanmou Jezikri an li nan kè w. Si w deja la deja, se pou nou kontinye viv tankou frè, tankou sè. Ou pa bezwen pè lè w wè m nan lari an, paske w konnen se w frè w, se w sè w. Lè nou genyen lanmou sa a nan travay kote nou ye, se pou nou pataje l. Pou yo di konsa, wi, sè sa a se yon sèvant de Dye. Frè sa a se yon sèvitè de Dye. Men se lanmou an sèlman ou bezwen kontinye devlope, ou renmen tèt ou, ou renmen pwochen w. Lèt sa Jezikri di ankò, li di se pou nou renmen menm moun k ap fè nou mal. Se pou nou renmen ènmi nou. Se pou nou renmen ènmi nou. Paske ou menm, se lanmou k ap devlope nan ou menm. Piske lanmou ap devlope nan ou menm, ou pa ka, jan moun nèg yo konn ap di nan lari a, ou pa ka fè rasis avèk lanmou an. Ou pa ka gen lanmou pou yon gwoup moun, e gon gwoup moun ou pa gen lanmou pou li. Ou bezwen gen lanmou pou tout bagay. Bondye fè yon egzòtasyon. Li di si n ap di nou renmen m, si n ap di nou renmen m, nou pa wè m, n ap di nou renmen m. Bon men frè w la la, ou pa renmen l vre, w ap di w renmen l se manti, men li menm li se manti w ap bay. Ebyen se sa nou bezwen genyen lakay nou. An nou chase tout ipokrizi, an nou fè lanmou vini. An nou fè lanmou devlope lakay nou. An nou aprann fè l jodi a. Avan 2 zè, si w kòmanse fè l, ou pral wè lavi w pral chanje. Paske tout hèn, tout sa ki te pwoblèm pou te grandi espirityèlman, yo tout ap sòti. Jodi a, an nou aprann devlope lanmou Kris la. Li pa osi fasil, li pa osi difisil, men sèlman se nou menm ki pou ki kite l penetre. An nou pa di lanmou ki soti egzakteman nan bouch, nan tèt, men an nou devlope lanmou ki nan kè nou an, menm jan Jezikri, menm jan Bondye te bay nou Jezikri avèk tout kè l pou l te mouri pou peche nou, san l te koule. Men se menm lanmou sa a nou vle ke w devlope avèk zanmi w, avèk frè w, espirityèlman w ap kontinye grandi, madanm ap beni, mari, pitit ap beni, legliz ap beni. An nou kontinye fè sa, e nou konnen si nou fè sa, Bondye ap kontan e ou nan bòn direksyon pou w ka sove nanm ou. Lapè Bondye avè w.